Salut tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a mwen kontan retwouve nou nan yon lòt videyo. Videyo jodi an se kijan ke nou kapab prepare yon savon anti-akne ki bon pou tach ak bouton. Se yon savon ki vrèman vrèman efikas li ye, li ap ede ou eklèsi po ou avèk moun ki vle netwaye po yo e rann po a rete trè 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 bèl. Avan nou rantre nan videyo a, se toujou yon plezi pou mwen pou ke mwen remèsye nou chak grenn abòne mwen yo ki toujou sipòte m, ki toujou gade videyo yo, ki toujou pataje yo e ki toujou like, kòmante, e avèk ou menm tou ki ap gade videyo sa pou premye fwa men ki poko rantre nan fanmi an, mwen espere ou peze ti klòch lan kounya pou te kapab fè pati de fanmi sa. Vwala, mwen kwè nou deja fin abòne avèk chanèl la, ebyen kounya mwen retounen pou nou reyalize resèt savon nou an. Nou ap bezwen 2 savon Dove. La mwen gen 2 savon Dove. Ankò mwen ap itilize 3 pòmdetè. Mwen gen yon grenn sitwon avèk nou ap bezwen myèl. Myèl la li vrèman vrèman enpòtan sou po a, li rann po a vini pi bèl, li netwaye po a, li fè po a rete idrate. Premye sa nou ap fè guys, nou ap lave pòmdetè yo, aprè nou prale rape yo avèk yon rap. Si ou se yon moun ki gen pwoblèm po, vizaj ou chaje avèk bouton, avèk akne epi tach nwa depi byen kèk jou, tout sa ou fè pou tach yo, tach yo pa vle sòti, ou achte plizyè kalite krèm, ebyen tach yo toujou rete stil menm jan, ebyen videyo sa se pou ou menm li ye. Ale eseye avèk savon sa, aprè wa vin kite yon kòmantè pou mwen pou dim èske sa te mache pou ou. Mwen menm mwen deja teste li, li mache, ok. Kounya mwen fin rape pòmdetè a, mwen mete li bouyi avèk yon ti dlo, mwen kouvri chodyè a pou li te kapab byen bouyi. N ap kite l bouyi lage guys. Sa se savon an, kounya nou prale rape savon an. Menm jan nou te rape pòmdetè a, nou prale rape savon an konsa avèk yon rap. Pandan mwen ap rape savon an, mwen ale pase kiyè nan pòmdetè mwen te mete bouyi a. Aprè mwen retounen nan savon an, mwen ale fin kontinye rape li. Vwala, savon mwen an, li deja prè. Kounya sa mwen ap fè, mwen prale vide pòmdetè mwen te mete bouyi a, m ap vide li nan yon bòl. Aprè, mwen pral mete savon an ladan li pou mwen te kapab fè yo tout fè yon sèl. Mwen prale byen mikse yo ansanm, guys. Rete swiv videyo a, abòne avèk chanèl la si w potko fè sa, pataje l ansanm avèk tout fanmi w e zanmi w, voye yo vin abòne avèk chanèl la pou nou te kapab grandi ansanm. Mwen deja fin melanje melanj mwen an, kounya mwen pral ajoute engredyan yo. La mwen ap mete 2 kiyè myèl, sa se kiyè nou manje a. Mwen deja fin ajoute yon premye kiyè, kounya mwen pral mete lòt kiyè a. La mwen ap mete dezyèm nan. Sa se sitwon an, mwen deja lave sitwon yo, mwen koupe yo, mwen fè yo fè 2 mòso. Kounya mwen ap prije sitwon mwen an nan melanj la. Rete swiv videyo a guys, abòne, abòne, abòne. Mwen mikse tout ansanm. Si ke ou gen yon plonjè elektrik, ou kapab byen fè melanj ou a, byen, byen, byen fonn ansanm. Men si ou pa gen tou, ou kapab itilize blender. Mwen menm, mwen itilize blender. Mwen blende tout ansanm. Men ni, mwen blende tout ansanm. Aprè, mwen prale vide li nan yon chodyè. La, mwen deja mete l nan chodyè a. Kounya, mwen prale retounen mete li sou dife ankò. Men avan mwen mete li sou dife, mwen ap ajoute yon ti mayizena. Eskize m guys, mwen te bliye prezante nou mayizena. Mwen ap mete yon kiyè, yon gwo kiyè ki kapab evalye avèk 3 ou 4 kiyè nou manje a. Mwen mete li la, mwen ap byen mikse l pou yo te kapab byen, byen, byen melanje avan menm mwen mete li sou dife. Kounya, nou pral mete li sou dife. Nou ap desann volim dife a, nou pap mete l sou gran flam. Nou ap desann volim nan epi nou ap pase kiyè a ladan l jis pou li te kapab pa brile. Paske si toutfwa savon nou an li brile, li kapab gate savon an. Savon an deja prè, kounya mwen desann li, sa se moul yo, mwen prale mete li nan moul kounya. Vwala, mwen ap mete li nan moul la. Nou ap kite savon nou an fè 2 ou 3 jou pou li te kapab sèch avan menm nou itilize li. Fòk yo sèch avan nou itilize li. Se tout ti videyo sa mwen te pote pou nou guys. Mwen espere ke nou te enjoy li. Si nou te enjoy li, kite yon like, pataje, abòne si w potko fè sa. N ap wè nan yon pwochen videyo. Ciao!